Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre dizuityèm dimanch nan tan òdinè. Eklezyas di nou tout bagay se vanite. Mo ebre ki tradui mo vanite a, li sinifye yon bagay ki san fondman, yon bagay ki tankou yon lafimen k ap pase. Konklizyon li rekòmande nou, sa vle di nou dwe viv pou chak jou, se pou nou konnen se jodi a nou genyen. Ebyen, nan mond n ap viv jodi a, nou wè bagay yo pa konsa. Kèlkeswa enfòmasyon li te kab genyen, nou kapab di nan konklizyon Eklezyas la, kote li di, viv chak jou tankou yon jou tou nèf, se te pi bèl lide yon moun te ka vini avè l nan moman sa a. Men, Jezi gen plis nan dyakout li toujou. Jezi ofri yon bagay ki ka dire. Li rele l fèmye, m kapab di ki rich, ki bon anpil. Se pou nou kapab mete tèt nou dwat. Se nan parabòl jodi a, Jezi ap pale de fèmye a ki te panse pou lavi l e li te gen tout bagay li te bezwen. Ebyen, li te konnen ke li rich, li gen anpil byen materyèl, men li pa t vrèman rich pase pa nan zye Bondye. Sans mo fou nan mesaj la vle di yon moun ki pa wè pi lwen ke pase zòrèy li, pase pwent zòrèy li. Yon moun ki ti lespri, ki pa t gen tout bon sans li. Apot Pòl pale prèske menm jan an nan dezyèm lekti la, kote li di, Panse ak sa ki nan syèl la pito, pa okipe nou de sa k sou tè a. Parabòl sa a ke Jezi te ban nou te apeprè se menm lide yo. Ebyen, nan kòmantè ke li te kapab fè, li di nou, sila ki nou pa dwe atache ak sa ki p ap ka satisfè nou tout bon vre. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, gen anpil danje nan sa, lè yon moun kite se byen latè k ap domine w. E se sa k fè, lè nou atache a byen sa yo, fòk nou konnen, yon jou, y ap kite nou. Ebyen, mari ak madanm yo bay manti pafwa nan fason y ap viv. Nou wè kòman gen lagè, gen tout kalite pwoblèm nan monn sa a. Ebyen, nou wè fèmye sa a, li t ap sanble ak bagay sila yo, li te panse richès li, li p ap gen kote pou l mete yo, l ap fè plis toujou pou l anmagazine anpil byen latè. Ebyen, nou wè, alafen, Jezi pral di l ke sa aswè a menm, y ap mande w lavi w. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, si nou bati lavi nou sou zafè byen materyèl sèlman, si nou bliye kote benediksyon sòti, sa ka yon peche si n ta kite richès nou ta fè nou pèdi kè sansib Bondye, ebyen nou pral wè kòman bagay sa se yon gwo pwoblèm l ap ye nan lavi nou. Nan sans sa a, nou te ka itilize, gen de fwa nan soufrans, gen Pap Sen Jan Pòl ii, yo te poze l yon kèsyon, poukisa l ap lapriyè? Ebyen l te reponn konsa, pou kilès ak poukisa Pap la lapriyè? Li di li te bay yon repons ki te vrèman kle e ke l te refere sa a kòmansman liv konstitisyon Legliz pou tan modèn nan, nan Konsil Vatikan ii. Li te kòmanse avèk sa, lajwa ak espwa, soufrans ak angwas jenerasyon jodi a, espesyalman sila yo ki pòv nan tout sans mo a, sa vle di ak tout nan aspè nan lavi yo, li di se jwa ak espwa, soufrans ak angwas, tout kretyen batize sou latè beni, se pou sa m ap lapriyè. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, santiman sa a an pafèt amoni ak sa Jezi ap pale nou jodi a. Li vle envite nou pou nou kapab konnen chemen k ap mennen nan lavi a, se pa yon chemen pou nou kapab priye pou ti bezwen pèsonèl nou, men se pou nou wè bezwen tout lòt moun. Pou priyè nou yo kapab jwenn plis ankourajman, frè m ak sè mwen yo, menm jan ak Pap Sen Jan Pòl, Pap Pòl ii, nou kapab di nou dwe ouvri kè nou pou nou kapab panse a lòt yo. Nou wè kòman fèmye sa a, li te posede anpil byen, li te ape anmagazine anpil richès, men li te bliye vrè lavi k ape dire pou tout tan an. Ebyen, nou menm jodi a, an nou panse a sa, an nou bay priyorite a bagay k ap dire pou tout tan. Ebyen, gen de remèd ki ka ede nou mete priyorite nou yo an balans. Premyèman, sonje ak twazyèm kòmandman an ki di pou nou sonje pa Bondye pou nou ka adore l. Adore Bondye, sonje Bondye, se lè nou dwe tou sa nou posede ak tou sa nou ye, nou pataje avèk lòt yo. E sitou nou bay nan ladim. Ebyen, dezyèm nan, gen yon remèd ki ka fè nou pa bliye kisa lòt yo bezwen. Se sa nou di ladim nan, sa vle di bay ti kras nan lajan ou genyen. Raple ke tou sa ou posede, li soti nan Bondye. Sa raple w ke sa w genyen an, se bay yo te ba w li tou an premye lye. E lè w pataje avèk lòt yo, w ap jwenn benediksyon, e w ap jwenn menm 100 fwa plis lè w bay. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, ann nou ouvri kè nou pou nou kapab aprann pataje. Ann nou ouvri kè nou pou nou pa atache a byen materyèl sèlman, pou nou ouvri kè nou pou nou chèche lavi espirityèl la k ap fè nou rive bò kote Bondye. Ann nou yonn lapriyè pou lòt, ann nou kenbe chemen Bondye a. E lè nou kenbe chemen Bondye a, nou pa pral anmagazine byen latè, pandansetan, nou pa pral avèk yonn lè n ap kite tè sa a. Se pou Bondye beni nou.